Toujou bat pou siksè yon moun sèvi nou e kòmsi pou n vin gen yon vizyon pozitif olye pou n ta gen moun sa swa rankin oubyen rayi moun nan pou li. Si n vle fè yon rezime, lè nou wè yon moun fè siksè, sèvi avèk egzanp sa a nou menm pou n motive tèt nou, tanke pou n ta oblije rayi moun sa paske li fè yon siksè. Lè sa a, ou non sèlman ou konsève plis tan pou reyalize yon bagay ke ou ta vle reyalize, si ou gen yon rèv, li vin ede w a konprann sa sa vle di lè yon moun te soufri pou l rive yon kote tou. E yon lòt kote tou, li pèmèt aske ou konprann tou sa sa vle di lè pou w soti yon kote pou w ale yon kote, pou w vin nan yon kategori. M gen dwa di, ok, ou pa bezwen menm bagay avèk moun nan egzakteman, men jan moun nan fè siksè a, bon, m pral travay tou. Ou gen yon vizyon, li vin pèmèt ou gen yon vizyon pozitiv. Se pa kòmsi yon ògèy non, men yon vizyon pozitiv ki pral pèmèt, ok, bon, jan moun sa avanse la, m panse m ka travay pou m avanse tou. Se sa m te gen pou nou jodi a. E nou konnen, nou renmen nou anpil.